Fè cho nan bagay sa. Chalè. Oh, tonnè! M pa pran medikaman non. M pa ka pran lari konsa. Ban m tounen lakay la tande. Veye la. Medikaman. M veye la. Kanpe la tande papa. M pa pran medikaman. Bon jan. M ta kite pòt la ouvè. Cheri, ou fini? Yeah, m fini. Ah, ben ok. Kounye la, fini kisa? Oh, papa. Hein? Hein? Ah, ou gentan fini? Kòman apa m gentan fini? Kounye a, se sa w fè anndan bout kay la? Sa w panse pa sa non l ye? Sa w di? Nan bathroom nan l te ye wi, papa. Samantha, kote w jwenn te a sa w ap di m anndan kay la la? Nan bathroom nan l t ap itilize, papa. Sa w panse e pa sa l ye? M ap antre nan kay, pantalon nèg la dezipe, la w ap mande l si l fini. Fin fè kisa? Li t ap itilize bathroom nan, papa. Poukisa w pa jis poze kesyon? Poze kesyon kisa? W ap sòti pantalon dezipe epi li menm l ap mande w si w fini? Sa l ye la? Se nan bathroom nan m te, m te jis ap fè yon ti pipi. That's it. Ou konn abitye bòlèt. Ou gentan fini? Se sa ki enpòtan pou ou? E pa sa, papa. Sa w panse e pa sa l ye? M bliye pran medikaman m tounen nan bout kay la la. Se sa w gentan fè? E pa sa w panse an, papa, e pa li menm li ye, ok? Samantha, ban m poze w ti kesyon. Ou genlè pa janm mete papa w alèz paske. Mete m alèz nan kisa, frè m? Hein? Oh my God. Papi, m pa vin la pou m batay avè w oubyen kèk. M pa vin la pou m joure avè w. M pa vin la pou m joure, m pa moun konsa. Ok? Samantha, ou genlè pa janm pale avè w. Enben, ou gen bagay pou rakonte m? Vini nou chita non. Vin chita. Jenòm, chita non. Nou gen bagay pou n rakonte m. E sa pou te fè dat sa yo? Girl, how you doing? How are you? I'm fine. Antre non, cheri. Ok, bon. Kijan w ye menm? Ah, m byen, kòman w ye la, cheri? M trè byen, wi. Kijan jounen an te ye? Ou poko la? Ya, ou konnen. Talè Olivier te la, li soti. Bon, men kòman nou fè jounen an jodi a? Kòman l pase? Kòman w gade l nan zye la? Ah, li just like, nou act nòmal nan kay la, tankou pa t gen anyen ki te pase. An palan de sa, ah, ou konnen. An palan de sa, pitan, pitit la te vini maten an. Kiyès ki vini an? Kiyès ankò? Ricardo. Ricardo? Yes. Oh, sa k fè l vini vit konsa? M pa konnen non. Like, li te gen pou l fè yon semèn deyò, like, m tande di konsa, sa l te gen pou l regle a, li te regle nan yon jou. Ou pa panse Olivier di l anyen? Poukisa? Koz li vini vit. M pa panse Olivier ta fè yon bagay konsa. Se ou menm pa t ap swiv konsa, non, konnen kouzen yo ye, so, m pa konnen. Yeah, but, like, anyway, sa k te pase a te yon erè li te ye tou, so m pa kwè l ap repwodui ankò. Olivier. Talè, talè, talè. Sa w vle di nan grate gòj sa? Sa m vle di, tout tan Olivier nan kay sa, nenpòt bagay ka fèt. Sa vle di tout nenpòt bagay ka fèt lan? Se te yon erè ki te fèt, like, m p ap fè sa ankò, m ap, like. Erè pwodui tout tan. Sa w vle di pa la, ma chère? Anyen. Anyways, tout sèlman sa m ka di se kouraj dans la maison. Kouraj de kisa? Ok, pale pou m konprann, paske m pa konprann sa w ap di a. Avèk ti istwa de w la. Li pa janm mete papa l alèz. Alèz nan kisa frè m? Papi, m kwè. M pa papa w. Pa rele m papi. Ok? Non m se Joe. Rele m Joe. Ok, mesye Joe. M kwè nan sitiyasyon sa, se Samantha ki ka esplike w kisa k gen egzakteman ant ou menm ak. Sa k gen ou menm? Pale. Ouvè bouch ou. Papa, se yon zanmi m li ye, ok? Zanmi m. Zanmi? Wi, zanmi m li ye. Bon, bon, li zanmi l ap mande, m ap antre la nan bout kay la, pantalon dezipe, w ap mande l si l fini, epi zanmi. Papi, m di sa deja. Non, pa papa. Kounye a w pa fè m konfyans ankò? Kòman, gad kijan yon nèg ap vin lakay ou, san sentiwon. Papi, m pa renmen lè w ap jije m konsa. M p ap jije w, bon, èske e pa ou k fè m bagay pou m jije w? Papi, se pipi m ta pipi. Bon, Samantha, m pale w. Sa w panse e pa sa l ye, papa. Ok, poukisa w pa mete papa w alèz pito? Mete papa w alèz, men nou twa chita la. Mete m alèz. Se yon zanmi m li ye. Zanmi w? Yes. Bon, sa l gen l ap di m mete alèz la? Kòman sa zanmi an? Samantha pa fè sa. Pa fè sa. Gon bagay pou m konnen. Gon bagay ka. Samantha, jis mete papa w alèz. Ok. Si w pa vle m nan relasyon sa. Relasyon? Relasyon? Samantha, pa fè m chavire w la non. Relasyon? E, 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 se pa sa l di la? Pa ayisyen, mesye. Ayisyen, mesye. Samantha. Sa gen, ou pa pale avè m? Ou pa ka fè sa. Ou pa ka fè sa. Ou pa jèn fi, w ap leve men sou li. W ap kale m lakay ou. Non, non, ou mennen mal bourik pou vin kale m anndan kay mwen an. E sa m pa renmen avè w la. Ou pale nenpòt ki fason. Ou pa ka fè sa. Ah, sa m pa renmen non, papa. Non, gade, bon, wè, dènye fwa, dènye fwa pou m jwenn jenòm sa anndan bout kay isi a. Papi. Dènye fwa. Papi, se zanmi w li ye, li pa gen dwa anndan bout kay la. Zanmi w resevwa sa deyo. Papi, ban m di w sa, ban m di w sa yon fwa pou tout. Ban m di w, tande. Ok, e aprè, papa? Samantha, E zanmi w nan ki te vin la? Samantha, Samantha, tande. Zanmi m? Yeah. Samantha. Zanmi fi an. Samantha. Samantha, tande. Kòm ou pa vle met papa w alèz, m ap di sa yon fwa pou tout. Papa, mwen menm avèk Samantha, nou nan yon relasyon. Samantha se mennaj mwen li ye. Kisa? Poukisa w pa janm mete papa w alèz? Ou wè donk ou di m se mennaj ou li ye. Sa w konn sezi a, ou pa, kòmsi, e ou k fè papa w pa respekte m nan, paske ou pa janm bay verite. Kote m ye la? Samantha, ou bay verite ou fini. Poukisa w fè m sa? Samantha. Ban m leve la. Kote w prale? Kote w prale? Yo, papi, ban m di w bagay. Kiyès w ap rele yo la? Nan ki bout kay? Jenòm, gade, fè m yon favè, ou mèt pran. Samantha, vin pran m, pale avè m. Papi, pa rele m papi. Èske w wè m sanble papa w? M pa vin la pou diskisyon, m pa vin la pou bagay sa. Ok. Ok. Èske m ka fè, èske m ka fè yon ti pale avè w tou de? Sa w gen pou di m? W a tounen yon lòt lè. Kounye a la, nou eksite m. Nou eksite m. Ou mèt ale. Papi, ou pa ka fè l konsa. Tande, m ap di Samantha kounye a. Non, m se yon jèn gason. Ou nan relasyon a Samantha, e pa vre? M ap pran yon ti tan, kounye a, non, tansyon m gentan monte, m pa ka pale anpil. Ok. M ap pran yon ti tan, w ap tounen vin la pou n pale. M ap kite w repo, papa. Epi lè w ap tounen vin la, koupe bagay sa yo nan tèt ou. Ou pa ka jije m. Ou pa ka jije m. Se pa sa k sou tèt mwen an pou w wè. Se sa k anndan tèt mwen an pou w wè. M pa konn sa k anndan l non. Mete w deyò lakay mwen, frè m. Sèl sa m te ka di w se atansyon. Veye zye w avèk Olivier nan kay sa. Ou pa konn sa kouzin sa vin regle la, so fè atansyon, sèlman sa m ka di w, ok? Ou gen rezon wi. Yeah, koz ou pa janm konn, ou pa janm konn ki rezon ki fè l vin isi a, annik vini epi tout bagay sa kòmanse ap fèt. Fè atansyon, si mwen menm m ap siveye l anpil. Enben, m pa p rete anpil non, m just te vin pase wè w, koz m pa t tande w, m pa t tande w. Konnen konsa m fè bagay yo sista. Samantha fò pale a papa w paske chak lè m vin la son desepsyon. Poukisa w fè m sa? Poukisa w pa janm an tout tout tan sa w ap di papa w se zanmi w mwen ye toujou? Yeah, paske m poko prè pou m pale avè l de sa. Ou poko prè toujou epi ou kite m vin lakay vin lakay ou toutan m lakay ou. Ann ale, ann ale. Yo, fò w pa fè m sa. Fò w pa fè m pale a papa w. Si w vle m kontinye nan relasyon sa pale a papa w paske m pap pran desepsyon ankò. Fò w pa fè m sa. Ala, m pral pale avè l, ok? Ou pa bezwen fatige. M ta swete w fè sa. Lè bèl ti pitit. Oh la la. Ay Jezi Kris ki voye w la wi, kòman w ye? Mwen byen wi. Bon, sa ye. Kòman w ye anfòm? Gras a Dye wi. Jezi voye w la wi. Mwen gade bèl ti limyè a k ap tonbe sou mwen la, m di waw! Ou toujou wè bèl ti limyè. Pandan m te byen kanpe la lontan la, m ap veye w la. Ou t ap veye m. Wi, paske m wè w deja. Ou konn wè m deja? M toujou ap pase la. Ou anfòm? Gras a Dye, wi. Kòman w rele? Jenny. Jenny? Oh, bèl prenon. E ou menm? Mwen menm, H. Kòman? H. H? Premye fwa m tande yon non konsa. E vre? Donk, bon, lè yo vle yo rele m Amos. Oh, ok. Nan zòn w abite la? Ya, mwen apèn vin abite la. E vre? Nan ki apatman w ye la? Nan apatman ki anfas lan la. Oh, bon bagay. So, ou toujou ap fè ti mache la? Ya, m toujou fè ti mache. Depi m ti tan, kounye a se sòti m ap sòti. E m te jis di ban m fè yon ti mache. Oh, men defwa lè w ap sòti konsa, m ka akonpanye w. Non, m pa bezwen tout sa. Sa k pase, paran w jalou? M pa jalou, men m pa bezwen tout sa. Gen moun ki pa vle w mache a moun? M pa di sa, m jis di w m pa bezwen tout sa. Bon, antouka, mwen m swete w wè w back ankò. Ok, pa gen pwoblèm. Kon gen fason pou fè sa, wi. Kòman? Non, ou di ou toujou wè m, m pa bezwen kouri ba w nimewo, lòt fwa na, e la m rete, e ou menm ki kote w abite? M abite la, nan apatman sa la. Ok, so n ap toujou wè, sa m bezwen kouri ba w nimewo. Ah, cheri, oh. Non, m ap gentan. So, kisa w fè apremidi a menm? M jis gen pou m sòti, m ap tounen lakay mwen, bon, m poko konnen kisa m ap fè. Antouka, m swete wè w back ankò, Jane. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, n ap wè. Ou vle sa? Pa gen pwoblèm. Bèl bagay. Ok, yon lòt fwa. Dakò, cheri. Bye. Bye. Lè ti grenn sa papa. E fè m te vin chita la. Genlè chak apremidi m pral fè ti tan m la kounye a nèt la pase fanm sa. Fanm pa m pou l ye menm. Seremoni omaj k ap fèt pou polisye viktim nan egzèsis fonksyon yo a, se yon atachman opozisyon an temwanye a enstitisyon polisyè la. Lapolis nasyonal se yon popilasyon ayisyèn nan, selon pòtpawòl direksyon opozisyon demokratik la Danio Cyriaque. Li fè konnen dram sila ki te rive nan Vilaj de Dye 12 mas pase a te choke anpil li menm ak rès manm opozisyon an. Jodi a la, nou rann omaj a polisye yo, revandikasyon polisye yo, se revandikasyon pèp la egalman, se revandikasyon politik yo. Chè, yon moun k ap gade jan peyi sa devni la monchè, ap mande èske n ap viv. Polisye kounye a k ap sèvi pwoteje, kounye a se yo k ap viktim. Ayiti. Oh. Kiyès sa? Kiyès sa? Kado. Oh, kado. Yo! M pòt la ouvè men, antre non papa. Kado. Pòt la ouvè. Ya men, m gon kote m ale. M te tou kite pòt la ouvè pou li. Sa k pase baz? Chè, m poze. Epi si m pase nan ofis la tou m pa wè w. Sa ki la? Nèg anfòm papa. Chita, chita, chita menm. Sa k pase menm? Nèg la menm, m pa santi m byen jodi a menm. Ou konnen sante a menm pa fin anfòm paske travay twòp menm. Anplis ankò menm ou pa la menm prèske tout djòb ou yo menm, tout travay ou menm se mwen k ap fè yo menm. Wè sa? Bon, ou wè m te panse m t ap fè yon semèn? E yon semèn m te di m t ap fè? Wi, sa k pase? Ou wè m vini rapid men. Sa m te regle a, yon ti bagay trè fasil wi. Trè fasil? Trè fasil. Bagay, bagay, Facebook, gade radòt. Hey. Hello. Samantha! Hey! Hey, hey, hey! Ki radòt sa? Hey, baby, come here. Deplase w la. Come on, I just wanna holla at you, girl. Stop playing. Come on, you free right now? Hey, hey, Samantha. Come on, baby. Hey, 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 jèn frè. Non, la, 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 la pa gen bagay sa yo, tande. You free right now? La pa gen bagay sa yo, tande. Pa vin, pa vin fè tenten sa. Talk to the girl. I ain't talking to you. I ain't talking to you, man. I ain't talking to you. I'm just talking to the beautiful girl over there. Hey, shawty, can I talk to you? I just wanna holla at you. Can I just do that? And I'll be out of here for real. Bòs papa. Come on, you for it right now? Bòs papa. Yo, I ain't talking to you, old man. Deplase devan kay mwen. Hey, baby, come on, man. I'll be out of here right now. Deplase devan kay mwen. Hey, old man, do you know who you talking to? Do you know who you talking to, man? Nah, nigga. Nah, nah. Do you know who you talking to? Hey, baby, hey, come, hey, come on, baby. I just wanna get your number. I'll be out of here, man. Antre anndan kay la. Come on. Why you gotta listen to this fool? Man, don't touch me, man. No, don't touch me, young blood. Nah, don't touch me. You don't know who you talking to, bro. Now you don't know who you talking to, man. Hey, don't try to approach me like that, son. Baby, come on, man. M ap rele lapolis. M ap rele lapolis. Baby, hold on, hold on. Pull out your phone. Let me put my number for you, man. Deplase la. Just get you my number. Come on. Stop playing, dawg. Over there tripping and shit. Non, li vin derespekte m devan bout kay mwen an. Ah, nigga, man, you better get the fuck out my face. That's what you need to do right now, man. You lucky you ain't touch me, man. You don't know who you talking to, bruh. Nigga, I slap the fuck out of you, man. You don't know who you talking to, bruh. Nigga, you don't know who you talking to, man. Slap. You know who you talking to, man. Shawty, let me tell you something, man. Just get my number, I'll be out of here, man. Just get my number, I'll be out of here. I'll be out of here, man. Fuck this fool, man. I get you anything, shawty. I get you anything. Si m te gon bidon, si m te gon on bokit dlo la, m voye l nan figi w. You lucky, man. Yeah, you better get the fuck out of here. Yeah. Fuck out of here, man. Bon, se ou menm ki mete m nan tout radòt sa yo, wi. Ou pa t ka chita anndan kay la? Sa w vin chache deyò a? Wow. I don't even know him. Se a jan de moun sa m pa vle pale. Wè menm jan avèk lòt tèt kòde a k ap pede vin la. Non, sa, Se sa k pase, wi. Non, sa li menm nan li diferan, papa. Oh. Ki diferans ki gen antre, ki diferans ki gen avè yo? Oh, pa fè sa. Ou pa ka konpare sa avèk lòt la, non. Al pran ti dlo mwen m bwè. Ou gen, moun sa ap touye m isi a. Wow. E ou k mete m nan tout grimas sa yo. Kounye a, se sa yo w ap machande. Ou nès, ou pa ka pale avèk yon ti doktè. Vakabon sèlman k ap pede pale avè w. Gad ki bò w vin fè yon moun fè tansyon m ap moute la. Jennifer, m ap vini tande, m al achte yon bagay nan pòtoprens la. Ok, ok. Olivier? Ou bezwen m? M gon bagay pou m di w, m pale avè w. So, m pa wè kijan pou m ta Mete w alèz. Like, e m pa wè kijan pou m kòmanse pale avè w. So, ou konnen, like, kijan m toujou ap plenyen de koz of my stuff, right? Yeah, mwen nan kay la tou, m ap swiv sa. Pou jan m wè m ye avè w lan, ou toujou care de mwen, ou toujou ap mande m, ap poze m kesyon, ou toujou, like, sa misye ap fè a, sa w ap fè a, I'm sorry, sa w ap fè a, misye pa janm fè l. Ou wè sa m ap di w lan? Yeah, m konprann ou. Shit, m pa wè kijan m ta di sa nan. Kisa l ye la ou pa ka di m nan? Dat m nan kay la avè w la, ou alèz avè m, ou pa ka di m yon bagay. M wè mwen apresye w wi. Oh, mèsi. Like, not jan w panse a. So kijan, yon ti jan pi klè nan sa w di a. Sa vle di la, m ta renmen like, m regrèt se akoz w lan m te separe avè w lan. You know what I mean? Oh, ou seryez? Yeah, like, m kòmanse like pa renmen kouz w lan ankò, so. M pa ka kwè sa w ap di m la. I know. You know. Kouz w lan toujou ap fè m fache, li pa trete m jan pou l trete m nan and stuff, so, and then ou menm, kounye a m vin rankontre avè w ki toujou ap. Yeah, m dakò, but imajine w misye se kouzen m, ou se madanm li, donk. Oh, shit.